fè videyo sa jisteman pou ou menm ki ap sèvi avèk yon telefòn Samsung nan men w. Pafwa, telefòn nan konn jèsman tonbe, ke li pa relimen ankò. Espesyalman pou ou menm ki gon telefòn Samsung ke batri a anndan l, ke sèlman yon pwofesyonèl ki gen aksè a kote batri a ye a, paske se ouvè pou ouvè l pou w wè batri a, paske batri a li menm li pa gen aksè pou ou menm k ap sèvi avè l la pou w ouvè l nòmalman pou fè echanj batri nan lè w vle. Kidonk, lè ke telefòn sa, li sot tonbe, li konn rete l pa limen ankò. Konsa tou l konn nan pòch jeans ou, li peze twòp, li konn rete l fèmen pou kont li, l pa limen ankò. Oubyen tou, ou konn ap sèvi avè l pandan w kouche, epi tou ou dòmi, ou kouche sou li nan demen maten, w leve ou jwenn li fèmen, li pa vle reouvè ankò. Ou menm ki gen telefòn sa nan men w ki konn ba w pwoblèm sa, apati de videyo sa w ap ka jwenn yon solisyon san ke ou pa bezwen al leve l ba yon bòs pou al fè yon depans. Ou kapab fè tchèk sa pou kont ou san ke ou pa depanse yon goud. Otomatikman w ap pran telefòn nan, w ap konekte chajè, yon kab USB nan mouda l, oubyen w ploge l, epi tou w ap peze bouton volim mwens lan avèk bouton power a e avèk bouton meni an. Tou le 3 bouton sa yo, w ap peze yo an menm tan. Lè w fin peze l an menm tan, w ap ret tann de 10 a 15. Epi tou, l ap ba w yon siyal ke l limen. Si w fè sa sou yon chajè ki konekte nan kouran, l pa limen, w ap jèsman pran kab USB a, konekte l nan yon laptop oubyen nan òdinatè. Sireman, l ap mache kòrèkteman. Lè w fin fè sa la, w ap kite l 10 a 15 segond lan, l ap ba w yon siyal ke l limen. Epi tou, lè l ba w siyal la, l ap parèt yon imaj an prezans ou. Epi tou, lè l ba w imaj sa, ou pral peze sou volim mwens lan. Otomatikman, si ou peze sou volim mwens lan, li pral reba w yon lòt imaj ankò ke l pral travay, ke l pral reset pou kont li. Epi tou, w ap kite l pandan kèk segond ke l ap mache pou kont li. Epi tou, ou menm, apre sa, li menm li pral ba w yon lòt imaj ankò k ap parèt an prezans ou, yon ekriti. Lè ekriti sa yo parèt an prezans ou, ou menm, ou p ap gen lòt bagay pou fè, w ap annik peze bouton power a, ouvè fèmen an, w ap annik peze l epi tou ke w ap kite l mache pou kont li, epi tou telefòn nan ap repran chaj nòmalman e reouvè nòmalman san okenn difikilte. W ap jèsman toujou kite l konekte nan, si se nan chaj, sa mache, w ap kite l nan chaj la, oubyen si se sou laptop oubyen yon òdinatè, w ap toujou kite l konekte ladan l pou l pran yon ti chaj. Apre sa, ou menm ou gen dwa dekonekte l, mete l chaje nòmalman nan kouran. Alò, ou menm ki gen yon telefòn sa yo nan men w, pa egzanp, J7, J5, yo toujou bay pwoblèm sa yo, e ou menm, lè yo rankontre avèk pwoblèm sa yo, se konsa ou menm pou rezoud li san ke ou pa bezwen al leve l bay yon bòs pou fè sa pou ou.